Gèt menn, solèy la cho la wi, si m pa t fon jan m poze m nan lonbraj lan la, chalè t ap touye m wi. M tèlman razè la, m pa ka konprann mwen menm non mesye. Fò m met pye m deyò. O, Ti Bagy, sa k gen la? Poze wi bro, e ou menm? Ah, m pa fin anfòm non, on ti kòb m bezwen prete nan men w la wi bro. On ti kòb ou bezwen prete, e pa vre monchè, bon semèn pase a ou touche nan travay ou a menn, nan tenten w ap pase m? Monchè, m touche semèn pase a vre, men dènye moman sa yo la m santi m gen on pwoblèm bro, kòb pa ka ret nan men m. Kòb pa ka ret nan men w, ebyen lave yo genlè lave men w monchè, m pral mennen w kot yon ougan ki rele ougan Jan Chal, pa gon travay mistik ou bezwen li p ap fè l pou ou. Ki di se beny chans, pwen chans, boul bòlèt, sakrifis, li bay kontra lajan pou lajan, li fè eskont, li fè beny giyon. Bon si madanm ou kite w oubyen si w ta pèdi travay ou, li ka fè w jwenn rezilta nan mwens ke 24 èdtan. Ebyen Ti Bagy, fò nou al kote l wi. Epi li gen yon bòlèt k ap leve nan lakou a le 15 mas. Premye moun ki ekri l la, l ap fè l kado yon boul gratis ti cheri. Ah Ti Bagy m deja jwenn boul sa. Pou 30 mas, ap gon vodou nan lakou a. Si yon moun ou enterese, ou ka patisipe. Nan ki zòn m ap jwenn li menm? W ap jwenn li nan zòn Mayisad. Epi ou ka ekri l oubyen rele l sou 44 71 18 11. Monchè Ti Bagy ann al mennen m kote l tande. Ebyen ann ale non big. Epi w ap jwenn li sou Facebook tou wi, w ap make Lakou Ougan Jan Chal. W ap monte sou TikTok kounya la, w ap make Ougan Jan Chal epi w ap jwenn li tou. Ebyen ok ban m al abòne avè l. Kontakte Ougan Jan Chal depi kounya la sou 44 71 18 11 epi n ap jwenn sèvis pa nou an byen rapid.